Bonjou zanmi pam, kijan nou ye frèm ak sèm yo e mèsi dèske n branche sou chanèl paw la, Tech Pam 509, non pam se Robert e jodi a m pote bon jan enfòmasyon pou nou sou kèlkeswa teknoloji deyò a. Jodi a, m pote yon sijè trè enteresan pou nou ki se 5 ti bagay nou ka fè sou WhatsApp nou nan telefòn nou. An nou swiv! Premye ti bagay la senp. Lè w ouvè WhatsApp, si w ta renmen mete yon foto pou moun ki ap tèks ou, ou kapab ale nan ti pwen sa, ou ale nan Wallpaper, epi ou chanje l. M prale nan Wallpaper, lè m ouvè Wallpaper, m prale nan Change, lè m ouvè Change, m prale nan foto mwen bezwen mete kòm wallpaper a, epi m ap chwazi foto a, lè m fin chwazi foto a, mwen ap klike sou Set Wallpaper. Yon fwa ke ou fin fè Set Wallpaper, l ap mande w si w vle set li sèlman pou moun sa, epi lè w fin set li, ou klike sou Back, w ap rann kont ke li mete wallpaper nan background moun sa. Osi senp ke sa. Si ou gen yon gwoup mesaj ki ap plede voye mesaj pou ou, ou kapab ouvè gwoup la, epi w ale nan gwoup la. Nan kote gwoup la ki make Mute Notification, si ou klike Mute, l ape mete gwoup sa an silans. W ap rann kont ou ka mete sou silans pou 8 èdtan, pou 1 semèn, oubyen endefinitivman. Sètadi, si m klike sou Always, apati de jodi a, depi gwoup sa voye yon mesaj mwen, telefòn nan p ap fè bri, li p ap sonnen pou di m ke gen yon mesaj, men m ap toujou resevwa mesaj la. W ap rann kont si w ale nan gwoup la, w ap rann kont ke gen yon ti ikon ki monte ki di ke gwoup sa sou silans. Twazyèm ti bagay la, si w ta renmen fè espas sou telefòn ou paske w resevwa twòp foto, videyo ak mesaj, ou kapab ale nan Settings. Nan Settings, ou prale nan Storage and Data. Lè w rive nan Storage and Data, ou prale nan Manage Storage. E la, w ap rann kont, w ap jwenn lis tout moun ki voye bagay pou yo e kisa yo voye. Sètadi, si w ta renmen efase de twa bagay, w ap ouvè l, w ap seleksyone, epi w ap delete li. Yon fwa ke w delete li, espas la ap fèt sou telefòn ou, w ap gen plis espas sou telefòn ou pou w kapab resevwa plis SMS. Katriyèm ti bagay la, si w gen yon moun w ap pale avè l e w ta renmen voye mesaj ba li, men apre yon sèten tan ou ta renmen mesaj la efase pou kont pa l, ou kapab toujou ale nan chat moun w ap pale avè l la. Nan chat la, w ap mete nan non moun nan, w ap klike la, epi ou prale nan kote ki make Disappearing Message. Nan Disappearing Message, w ap klike sou li, epi w ap di l nan aprè konbyen tan ou ta renmen mesaj ke w voye bay moun nan disparèt. Sètadi, si w pran 24 èdtan, aprè 24 èdtan, mesaj la ap disparèt. Menm bagay avèk 7 jou, mesaj la ap disparèt. Si pa egzanp nou pran 24 èdtan, w ap rann kont ke sou non moun nan kounya, ou vin gen yon ti ikon, yon sòt de timer ki vin sou ikon moun nan, ki vle di ke aprè yon sèten tan, mesaj sa a ap disparèt. Dènye ti bagay la, li trè senp e trè enteresan. Si ou ta renmen voye sticker, ou kapab toujou fè pwòp sticker pa w. Si w ale nan Play Store, ou tape Sticker Maker, w al nan Sticker Maker, w ap download aplikasyon sa epi w ap ouvri l. Yon fwa ke w ouvri l, ou kapab fè de seri de sticker byen enteresan. Lè w rive nan sticker yo, ou just chwazi yon foto, ou ouvè foto a, ou pran foto a, ou mete l, ou chwazi l. Lè w fin chwazi l, pou pi rapid, w ap klike sou Smart Selection. Nan Smart Select, w ap klike sou li, epi li ta sipoze fè sticker a pou ou. Lè l fin fè sticker a, w ap klike sou Save Sticker, epi w ap klike sou Add Changes to WhatsApp, epi l ap ajoute l sou WhatsApp pou ou. Lè l fin ajoute l sou WhatsApp pou ou, w ap ouvè WhatsApp, epi ou prale la. W ap rann kont ke nan kote ki make sticker, w ap klike sou sa, epi w ap vin jwenn tout sticker yo la. Ou kapab voye pwòp sticker pa w bay moun ou vle, jan w vle. Mèsi frè m ak sè m yo ki te regad videyo sa. Pa bliye, pou w kapab jwenn lòt enfòmasyon sou teknoloji, ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509. Klike sou abòne ou subscribe, like avèk share videyo sa a lòt moun ke n ta renmen jwenn bon jan enfòmasyon sa yo. Mèsi anpil.